Medam e mesye, mwen kontan pou mwen antre lakay ou pou nou salye w. Bwa kale tout kote. Nan peyi Dayiti, mesye pa janm sispann fè bwa kale. Wi, bwa kale a li bon pou nou fè li. Men nan ki kondisyon? Èske n ap fè l nan kondisyon ki egzat? Èske n ap fè l nan kondisyon ki nòmal? Èske nou p ap fè l pou se inosan k ap peye pou koupab? An nou swiv nan videyo sa a, yo bay mesye sa a bwa kale kote ke puiske yo pa t twò rekonèt mesye sa a paske li pa leve nan zòn nan, enben lè li tounen, paske nan zòn kote li t ap viv avan an pa t ka fonksyone, li tounen bak, enben mesye yo pran l kòm yon asasen, kòm yon bandi pou yo detwi lavi l. Manchèt an men, baton nan men, pou yo kapab fini avèk misye. Sa vle di pafwa nan lavi, ou ka toujou jwenn jan de sitiyasyon sa yo. Se koupab ki toujou peye pou inosan. Si n ap chèche bay moun bwa kale, fò n ta konnen moun nan si l te gon non deja nan lapolis k ap chèche l kòm bandi. Kounye a la gen mesye sa a k ap kouri pa li di mesye, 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 non! Non mesye! Nou pa ka tiye misye non eta parèy, nou pa ka vini pou n tiye l, detwi lavi misye. Li di paske si nou pa rekonèt moun nan mesye, nou pa ka aji konsa. Li di mesye nou tande m, nou wè sa n ap fè a li bon, m dakò avè nou, l ap bon pou mwen, l ap bon pou nou, e l ap bon pou popilasyon an. Men mesye, nou dwe fè bagay la avèk lòd e disiplin, e n dwe fè l pou n pa detwi limanite. E pa paske si yon moun vini nan yon zòn kòm enkoni, pou n di l se gang. Depi nou jwenn yon moun mesye, li pa gen zam an men nan men li, nou pa gen dwa pou nou e maltrete l nan yon eta parèy. Èske nou te konnen misye te gen foto l nan men lapolis, lapolis t ap chèche kòm bandi? Non, nou pa t konn bagay konsa. Nou pa ka, anben, kenbe misye pou n ap maltrete l. Medam e mesye, renmen videyo sa, pataje videyo sa avèk yon zanmi. Rete toujou konekte ansanm avèk nou. E nou kwè ke ou p ap regrèt avèk paj sa. Nou pral fè w santi, pafwa anpil nan nou se inosan nou ye, men nou toujou ap peye pou koupab. Pafwa, lòm parèy nou gade nou sou aparans, epi yo gade nou nenpòt jan. Yo sèlman gade nou, yo ban nou non, yo di nou sanble a bandi, yo di nou sanble a vòlè, yo di nou sanble ak malfektè, yo di nou sanble avèk sa nou pa menm imajine ye nan lavi nou. Sa vle di ke lavi a se konsa l ye, kounye a la yo di misye leve. Yo fè misye leve, misye rèd. Ou wè, yo fè misye leve, men misye rèd. Epi eleman di bon misye poko pran kou, ou wè y ap frape tèt misye. Yo di misye poko pran kou, l ap pran pòz li poko ka kanpe. Misye poko pran kou non. Misye poko pran kou. Patnè a di mesye m konprann sitiyasyon peyi nou pa bon, men prefere pito mesye nou ta pran misye nou mennen l nan komisarya, tan nou ta maltrete l nan eta parèy. Kounye a la yo mande misye kiyès ou ye? Di m kiyès ou ye? Èske se pou la premye fwa w vin nan zòn nan? Èske w gen moun nan zòn nan? Misye di wi, mwen pa vin la pou la premyè fwa. Sof ke depi m piti m te leve nan zòn nan, men mwen te kite bò isi a mwen t al nan inivèsite. Manman m se moun zòn nan. Men puiske lè manman m vin mouri pa yon aksidan, kounye a la m tou pa vin nan zòn nan ankò. Li ap di misye, men kòman manman w te rele? Yo di, misye di manman m te rele Mari. Manman m se yon dam tout moun nan zòn nan rekonèt. Medam e mesye, videyo sa fè tris anpil la. Paske, imajine w ou tounen bak nan zòn kote ou te fèt, epi lè w gade yo maltrete w, yo mete w nan kad moun k ap fè de bagay endesan. Epi misye tèlman tèt l ap fè l mal, li pran kalòt, li pran kou. Misye pa ka pale sanzavwa ke l pa mete men nan tèt li. Medam e mesye, an nou swiv videyo sa. Anpil bèl leson. Wi, nou konnen kesyon bandi an nan peyi nou, li bay anpil pwoblèm. Men, nan sitiyasyon sa, enfòme de moun nan avan, avan nou fè l sa. Li di mwen konnen plizyè lòt moun ankò nan zòn nan, men mwen konnen yo pa non, men mwen pa konnen yo de vizaj, paske mwen pa leve nan zòn nan. Se tounen m tounen bak, m vin wè kèk grenn nan fanmi yo pou m kapab rejwenn yo ankò. Li di depi manman m fin mouri m te tou pa t tounen bò isi a ankò. Medam e mesye, an nou swiv nan videyo sa. Kounye a la, malgre misye di manman l te mouri nan aksidan, yo kontinye ap pèsiste misye pou yo mande misye kot manman l, kot manman l, kot manman l, kot manman l. Kounye a la, nan enfòmasyon ke misye bay yo, yo vin santi ke reyèlman misye se moun zòn nan. Yo di misye èske pa gen kòman ou ka idantifye w epi pou w ta fè santi ke moun ke yo di ki manman w lan se manman w. Epi misye rale telefòn li, epi misye ap chèche foto manman l nan telefòn nan pou l kapab montre mesye yo kòm idantifikasyon ke li se moun zòn nan. Medam e mesye, pafwa, ann pa kenbe moun, maltrete moun, bat moun pou sa l pa ye. An nou swiv misye ap chèche foto a. Tèt misye ap fè l mal. Misye ap chèche foto a. Epi misye di men foto manman m. Misye di o! Gad men! Se ti sè m wi! Sa se sè m wi! Gran sè m wi! Waw! Misye ap bay misye akolad l ap kenbe men, l ap kenbe misye. Li di misye se neve m epi se mwen menm ki bay misye plis kou wi. Nan lavi, pafwa, pa gade moun sou laparans. Lè w gade moun sou laparans, ebyen, popilasyon nou an ap toujou soufri. Popilasyon an ap toujou twouve l nan de moman ki konplike. Se kounye y ap di mennen misye lopital. An nou swiv videyo sa a, kisa fè? Paske misye pa ka sipòte, misye pa ka kenbe, misye pa ka kanpe, paske nèg yo tèlman maltrete misye. Kounye a la, fò n ta rele yon anbilans mesye, pou nou vin chèche misye pou mennen li lopital. Kounye a oblije pran misye, yo leve misye pou yo retire l nan espas kote ke yo t ap maltrete l. Renmen videyo sa, pataje videyo sa. Sèl fason ou kapab toujou rete enfòme ansanm avèk nou, lè w peze ti klòch notifikasyon an. Lè nou tounen lage yon videyo, ou se yonn nan moun k ap premye wè l. Renmen videyo sa jan n te di deja, se konsa w ap ede nou avanse avèk paj sa. Nou kwè ke n ap rankontre nan yon lòt videyo, pa janm gade moun sou laparans, pa janm souzestime moun. Ansanm nou fò, ansanm nou kapab. N ap rankontre ankò.